Travay di pa garanti okenn richès. Se pa travay di, se pa fè 2 a 3 djòb ki pral fè w fè siksè nan lavi w. Pou reyisi ou sipoze mete kontwòl nan lavi w, ou sipoze mete kontwòl sou sa ke w ap antre chak mwa. Si w poko ka jere valè w ap antre nan travay ou le mwa, ou poko prè pou reyisi. Paske gen moun ki touche 200 dola, poutan depans yo gentan nan 300 a 400 dola. Non, ou sipoze rantre plis ke valè w ap depanse. Se sa ki pral pèmèt ou fè siksè. Dezyèm pwen ki vrèman enpòtan, ou sipoze aprann envesti 10 a 15 pousan chak mwa. Valè sa w ap aprann envesti a, menm si toutfwa w ta gen pi gwo pwoblèm ki egziste nan mond lan, pou w pa janm pran l, pou w pa janm antre kò w ladan l. 10 a 15 pousan sa, ou sipoze envesti l on pwojè a lon tèm, yon pwojè nan 10, 15 an, kote pou l ap ba w pwofi, pou l ap ba w enterè. Si w bezwen reyisi vrèman vre, ou bezwen konnen kisa ki priyorite avèk kisa ki pa nesesite. Sa ki nesesite, se ladan l pou mete lajan. Men sa ki foli, ou oblije kòmanse fèmen je w sou yo. Gen bagay se foli yo ye. Ou pa oblije ap mete lajan w ladan yo. Si toutfwa w gentan gen 2 pè tenis, ou gen 3 pè tenis, chak lè w touche, ou pa gen okenn obligasyon pou w ap achte yon nouvo pè tenis. Non, sa yo se foli, yo pa nesesite. Pou reyisi nan lavi w, antouraj ou vle di anpil bagay pou ou. Kòmanse achte kèk liv pou w kòmanse li. Paske si w pa li, si w pa aprann de moun ki reyisi nan lavi a, ou p ap janm gen mantalite moun ki vle reyisi vrèman vre. Malgre efò w ap fè, w ap rete menm kote w ye a. Paske ou pa gen yon lòt mantalite. Paske ou pa konn istwa moun ki reyisi, ki kote yo soti, ki kote yo vle rive. W ap toujou di tèt ou, a, m poko ka reyisi. A, m p ap yon moun k ap fè siksè. A, m pa ka rich nan lavi m. Poutan, ou pa bezwen tann ou gen anpil pou kòmanse. Men kòmanse pou w ka vin gen anpil. Ou p ap janm leve yon bon jou pou leve w rich. Men, depi w kòmanse depi bonè, ou kòmanse envesti yon santim, ou kòmanse envesti yon dola, ou kòmanse envesti 2 dola, m garanti w nan 10 a 20 tan k ap vini yo la, ou gen pou w konte tèt ou pami moun ki rich yo.